Deja bonswa avèk tout fan Le Buzz Officiel k ap gade nou. Alò, jan nou te di l deja, nou gen yon konkou ke nou te lanse pou 30 moun ka abòne. Alò, moun ki arive jwenn, k ap jwenn opòtinite pou resevwa prim nou gen pou li a, se Benji Black an premye pozisyon. E nou gen Lala osi, alò, ki fè yon maksimòm efò pou l te ka atenn objektif li osi. Bon, n ap felisite chak grenn moun e nou gen youn nan chanpyon yo ki la e nou te prepare yon prim pou li egzat pou ni moun ki fè 30 abòne a e sa k fè mwens ke 30 abòne a paske an se sans nan Le Buzz nou toujou pwograme tout sa n ap fè pou n ka toujou up to date. Alò, nou pral prezante nou atis nou ki se Benji Black. Alò, nou ka konnen l deja, se yon trapè, ou konprann sa m di w la. Li di, se yon atis, m panse rezo a gentan konnen l deja. E se yon atis ki jwe nan Le Buzz osi, li fè anpil anpil efò pou ka rive atenn objektif li. Deja, bonswa Benji Black, alò nou sou chanèl pa la ki se Le Buzz Officiel. Nou kontan resevwa w avè nou. Alò, kisa ou kapab di pa rapò ou se youn nan chanpyon ki patisipe nan konkou a nan Le Buzz Officiel ki arive gen yon tèl prim konsa? Ok, bonswa Mano, sa fè m plezi jodi a la mwen ankò patisipe avè w. E what up guys, it's Benji Black, chouchou pèp la. Epi bon m ka di se yon kontantman li ye pou mwen dèke m patisipe nan konkou la, m arive chanpyon. E m ap di anpil kouraj avèk tout moun ki te pote sipò pa nou pou n te ede m e ankò pou n te ede Le Buzz rive kote li ye a la. Bon, sa fè m plezi anpil. M kontan, m pa wè kòman m te ka eksprime m ankò paske m santi m an jwa pou moman sa la. Alò, nòmalman, nou te toujou vle pou chak grenn moun ki chanpyon ka jwenn yon prim. Alò, nou arive fè sa. Men, lè w fin jwenn prim sa, kisa w kapab di avèk Le Buzz Officiel? Bon, kòm m poko jwenn li, men lè m jwenn li, gade, wè, m ap di nou bon kouraj, kontinye travay, kontinye rete pozitif nan tout sa n ap fè, bat pou pwojè yo ka toujou reyalize, epi mwen menm ankò, m ap bay sipò pa m pou Le Buzz ka toujou rete. Bon, nòmalman, alò, jan m di w la, ou sou Le Buzz Officiel. M ta renmen ke ou fè yon ti pale pèp la de ou paske jan w te di l deja, ou se yon trapè, yon atis. Alò, kòman, si yo ta renmen pou yo sipòte w, kòman yo kapab fè pou yo sipòte Benji Black? Ok, nòmalman, meyè fason pou moun ta vle sipòte Benji Black, k ap pi fasil tou, m sou tout rezo yo, n ap jis tape Benji Black, BNDJ, Baby Black an anglè, so tout moun konn sa deja. Anfèt, m t ap renmen pou nou abòne epi pataje èv mwen yo, epi fè bèl kòmantè. M santi l ap ankò fè mye pou mwen, m ap ankouraje travay. Epi pandan n ap abòne avè m, toujou abòne avèk Le Buzz Officiel pou ka toujou jwenn nouvo videyo nou lage. Ok, epi nimewo nou kapab kontakte m se 39 93 44 22, n ap jwenn staff management, nou kapab fè tout sa n bezwen, tèks mwen, rele m, toujou disponib. N ap jwenn moun ki pou pale avè nou. Baw, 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 it's Benji Black, motherfucker, li site non m bò kòb. Yeah. Bon, nòmalman, nou te, an nou te bay konkou yo, nou te prepare sa pou, malgre ke lòt moun ki chanpyon, li resevwa kado la yon lòt fason, men nou te gen sa pou, men sa Le Buzz ofri w, paske e konsa nou kapab di w mèsi paske ou te chwazi ba nou abòne yo, sa fè nou plezi. Alò, jan w konnen deja, alò CDG Le Buzz Officiel, yon nenpòt moun ki ta renmen pou ta jwenn yon kado konsa e pou ta renmen sitou, w ap abòne, w ap like, w ap fè moun abòne sou non w, yon fason pou ka rive jwenn chans pou chanpyon konsa e w ap resevwa yon kado. Baw, nou kite w la avèk Benji Black. Ok, n ap di tout moun nèt ki ta renmen tankou m jodi a la, ki chita anfas Mano, ki vin resevwa yon kado. m t ap di w toujou abòne, fè menm jan avè m, al abòne avèk Le Baz Officiel sou yon sèl non, w ap fè kòmantè a, epi konsa w ap rive chanpyon, baw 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 baw, epi w ap vin menm jan avèk Benji Black, po po po, Le Baz Officiel.